Èske Dibango nye nasyonalite l? Èske Dibango di ke l pa ayisyen? Jamè, m pa janm tande yon bagay konsa nan bouch Dibango. Men se Ayisyen ki toujou ap di ke misye ap pran pòz ke l pa ayisyen, l ap pran pòz ke l pa pale kreyòl. Ok, pa pale kreyòl pa vle di ke w pa ayisyen non. Ou ka pa pale kreyòl enpi ou ayisyen. Enben, kòm peyi a pale 2 lang, enben li menm li pale yonn. Men, tout moun konnen Dibango se Ayisyen, ebyen li menm, l ap chèche yon fason pou l kenbe atansyon moun, l ap chèche yon fason pou l atire kamera sou li. Men, nèg ki nan medya yo, pran sa pèsonèlman, pran sa yon lòt fason, yo fè l tounen yon lòt bagay, ap pase pou nèg ki gen plis moral, men Guy Wewe, ou pran nèg la twò oserye, man. Nèg la ap fè de bagay pou kapab divèti moun, pou l atire atansyon moun. Nèg la gen talan, nèg la vle avanse, nèg la ap chèche yon fason pou l gen moun k ap swiv li, nèg la ap chèche yon fason pou l popilè, pou l kapab met talan l deyò. Men nou pa kab pran nèg la oserye konsa, mesye. Pou valè pwoblèm peyi nou genyen, si nou te pran menm enèji sa epi nou tounen an Ayiti, n al met lòd nan dezòd, man. So, nou gen yon peyi ki prèske fin disparèt, nou prèske disparèt antanke nasyon. Menm lè Rwanda te gen plis pwoblèm pase nou, so, se vre, men, apre 200 ane, nou pa regle anyen kòm pèp, kòm nasyon, nou pa konstwi anyen. Franchman, se vrèman grav, se vrèman tris, nou pa ka pran Dibango serye konsa, mesye. Kite nèg la avanse, li menm lè l vle la deside di kiyès li ye, ki nasyonalite l, men tout moun konnen kiyès ki Dibango a, tout moun konnen se Ayisyen nèg la ye. Men li menm l ap fè de bagay pou l kapte atansyon w. W ap itilize medya w la pou kapab eseye minimize nèg la, man. So, li pa bon, sa pa fè sans, man. Ba nèg la chans li pou l avanse, man. Tout moun konnen Dibango, se trip l ap trip. Tout moun konnen sa. Nèg la pa janm nye kiyès li ye. Antouka, Dibango, kontinye fè sa w ap fè a, man. Lè w vle, w a di kiyès ou ye, men nou konnen se trip w ap trip, man. Demontre ke w gen talan, epi kontinye nan wout ou, man.